Bonjour abòne mwen yo, se Bertine Pro. Mwen pote yon ti bout videyo pou nou maten an. Videyo sa mwen pote pou nou an pou m montre nou ke kòman y ap kidnape yon moun an Ayiti yè ki te 16 janvye an. Pran san nou gade l, abòne, peze ti klòch notifikasyon pou nou kapab toujou jwenn ti videyo m yo. Epi pran san nou pou nou gade videyo an osi. Bon, m pral moutre nou yè swa, jan nan Israel Park, etan m chita avèk yon moun, epi yon machin pase, sa se machin ki pase la kounye a, machin nan al vire, machin nan pase la al vire, epi l ap tounen pou l fè yon kidnaping. Gade byen mezanmi, men ki peyi n ap viv. Tèt chaje nèt. Machin nan bay machin nan pase, epi l al vire, epi lè l tounen, epi l ap fè kidnaping nan. Epi menm pa konprann bagay sa, li tounen vin pran valiz tifi a. Ou wè? Sa se li menm, sa se li menm. Sa se yon moto k ap pase, l al vire. Sa se misye k ap vire. Sa se misye k ap vire. Sa se yon moto kounye a k ap pase. Kounye a, men l kanpe kounye a. Men l kanpe. Epi yo desann. Kloup. Epi yo vini, yo pran moun nan. Yo foure l nan machin nan. Te gon valiz, yo tounen vin pran l epi y ale. Men sa k Ayiti a. Men sa k Ayiti a.